M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Ariel Henry, 7 fevriye prèske rive wi papa. Ou di w ap pran pouvwa a, w ap pran l vre? Wi. Sa w di m la, kòman w ap fè pou w pran pouvwa sa la? Ki efò n ap fè pou n pran l? N ap fè anpil efò. An, oke, n ap fè anpil efò. Oke, oke. Men, ou vle pran pouvwa a, ki pwojè ou genyen menm? Pou anpeche timoun ale lekòl. Pou kreye plis mizè. Plis grangou. Pou plonje peyi a nan plis ensekirite. Sa w di m la a, se pwojè sa ou genyen, anpeche timoun ale lekòl, mete plis ensekirite. Sa w di m la a, pwojè sa ou genyen pou peyi a? André Michel, ou tande bagay yo, ou ka di m kisa Ariel ye? Gang! Sa w di m la, gang? M pa t konn bagay sa non mwen menm. Moun konnen. Tout moun konnen, mwen m pa t konnen. Pa gen pèsonn moun ki pa konn sa. E de chantè pale. Pa gen moun ki pa konn bagay sa, mwen m pa t konnen frè m. Moïse Jean Charles, di m non, an 2023 konbyen kòb Ariel te pran nan kès leta a? 850 milyon dola ameriken. Oh! Tout kòb sa? Ariel, sa Moïse di a se sa? Yo panse ke yo ka asasine karaktè mwen. Sa w di m la a, karaktè w y ap asasinen. Antouka papa, n a demele nou, e de politisyen nou ye. André Michel, mwen retounen sou ou ankò André Michel. Se Ariel. Ki mete kidnapè kidnape moun nan tout peyi a. Se Ariel. Ki ogmante koripsyon. André Michel se Ariel. Ki kraze peyi a. E de chantè pale. Se Ariel ki. Vòlè tout kòb peyi a.